Hello, hello mes amours, kòman nou ye? Kote nou vini vini, men twazyèm seri de fòmasyon an. Donk, jodi a nou sou twazyèm seri de fòmasyon sur les disciplines de chrétiens dans l'église. Ou menm ki fèk abòne, ale w ap jwenn sou chanèl lan de premye seri yo ki te lanse deja. Jodi a nou sou twazyèm seri de fòmasyon e quelques disciplines d'un chrétien dans l'église oubyen les disciplines d'un chrétien dans l'église. Jodi a nou genyen ansanm avèk nou uityèm pwen an ke n ap pote pou nou. M ap pwofite di nou mes amours, mwen pa vini pou m vini di yon bagay ke mwen menm mwen pa byen enbi de sa, oubyen mwen menm mwen pa wè k fèt legliz. Mwen menm mwen bouke wè sa yo m ap di nou an, mwen bouke wè yo fèt legliz. E tankou sa yo tèlman ap, se de bagay k ap fèt trè lontan legliz e moun yo vin tèlman abitye ansanm avè l, lè ke pou ta di yo ke sa li menm li pa bon pou ta fè, yo twouve swa se derespekte w ap derespekte yo, swa ke se nwi w ap nwi yo lè w ap di yo yon bagay pa bon pou yo fè. E poutan sosyete an li menm, nou gon sosyete ke nou sipoze respekte, nou sipoze pwojte de bòn choz, yo kapab wè ke antan ke kretyen vrèman vre nou genyen de disiplin lakay nou, e poutan nou menm nou neglije yo e nou ta sipoze genyen yo lakay nou. Jodi an nou genyen uityèm pwen an nou pote pou ou. Uityèm pwen an di konsa, lè yon dirijan ap chante yon kantik ou pa sipoze nan yon kantik. Mezanmi, anpil moun fè sa legliz e yo tyen aske se l'onction de Dieu. Yo konn tyen aske se dirijan an ki pa de lespri ki fè ke kantik yo menm y ap chante nan asanble an ki pou ta detone dirijan, yo tyen aske se dirijan an ki pa de lespri, men si dirijan an te de lespri, se kantik y ap chante a, se li yo t ap chante. Mezanmi, sa se gwo erè. Sa se gran, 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 gran dezòd. Gade, m pa wè ki non m te ka ba li. Paske, whatever fason dirijan an te ye, kit li te de lespri, kit li pa t de lespri, depi se li yo te mete pou dirije sèvis lan, ou sipoze soumèt anba tout sa l ap di e tout sa l ap fè. Konprann? Anpil moun toujou ap di se Lespri de Dye ki ranpli yo, donk dirijan an gen dwa ap chante Dieu tout puissant, quand mon cœur, epi ou menm tout moun ap chante Dieu tout puissant, ou menm se pa kantik sa ki sou lèv ou, oubyen se pa kantik sa ki sou kè w, ou menm ou gen dwa ap chante Adorons le Père au plus haut, epi w ap chante a haute voix nan sal lan, dirijan an bon, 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 e w tyen aske se Lespri de Dye, alelouya, alelouya, adorons le Père, bagay sa yo. Epi w detone moun nan, ou dekonsantre moun nan. Mes amours, ça se fait pas, ça se fait pas, ça se fait pas. Sa se mank dega, sa se mank de respè, ça se fait pas mes amours. Un peu de respect pou tanp Bondye a, pou nou youn lòt antanke kretyen. An nou gen respè nou youn pou lòt. Sa yo pa fèt. Dirijan pa ka yon kote ou menm pou yon kote nan yon kantik epi pou ta di ke se Bondye ki met kantik lan sou kè w, etc. Mezanmi, ann fè efò pou nou respekte tanp Bondye, tanp Bondye a, pou nou respekte travay Bondye yo lè y ap fèt nan tanp lan. Nevyèm bagay nou genyen, nou genyen pou nou di, si ke ou ta gen yon kantik, si kantik lan, si ou ta gen yon kantik sou kè w vrèman vre, tann lè w rive lakay ou chante kantik lan. Oubyen tou, mande dwa, nan, mande moun k ap, ki gen pou l pase pou fè pwogram mizikal lan, bay non pou al chante yon kantik, pou al chante kantik ki sou kè w la, men pa detone dirijan. Nevyèm bagay nou genyen pou nou di w jodi an, se de ansenyan yo oubyen monitè ekòl dominikal yo. Mezanmi, anpil dèfwa, elèv yo konn swadizan ta di ke yo konnen plis ke monitè lan oubyen yo konnen plis ke ansenyan k ap ansenye an. Tankou yo konn vle nan yon konkirans ansanm avèk moun nan. Non, sa pa fèt. Si w ta sispèk ke moun nan gon bagay li di ke ou menm ou konnen l plis klè ke sa, tann lè ansènyeman an fini, tann lè ekòl dominikal lan fini, pale a moun nan a de. Men pa nik ap kanpe nan piblik lan pou ap poze gwo kesyon, ou konnen moun nan p ap ka reponn li pou ap poze gwo kesyon pou twouble moun nan. Non, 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 non. Yon ansenyan, li pa yon konkiran pou ou. Ou konprann? Yon monitè ekòl dominikal, li pa yon konkiran pou ou. Ou pa sipoze ap fè konkirans ansanm avè l pou montre ke kapasite w oubyen pou montre ke valè bagay ou konnen ki nan tèt ou pou ap montre sa epi pou ap twouble moun nan. Lè konsa, ou degrade moun nan, lidèchip moun nan. Kraze sa plat e ou vin fè menm lòt elèv yo ankò yo pa respekte l. Nou souvan wè sa legliz. Mezanmi sa pa fèt, ann eseye fè efò pou nou pa pwodui sa ankò legliz. Dizyèm bagay, m toujou wè sa, se lè yon moun ap pot pwofesi nan yon legliz oubyen lè Lespri de Dye ranpli yon moun l ap swa pale an dotre lang oubyen tou l ap pot yon mesaj pou legliz, Bondye bay yon mesaj pou legliz lan epi l ap pote. Ban m di nou yon bagay, Bondye ba nou don an. Yon don se yon kado de Dieu. Bondye ba nou don an. Depi Bondye ba w don an, ou ka jere l. Ou konprann? Si Bondye ba w yon don ou pa ka jere l, l ap fè anpil dega. L ap fè anpil dega, w ap fè anpil dega, w ap fè anpil betiz. Ou konprann? Donk, Bondye ba w don an, ou sipoze ka jere l. Ou konprann? Donk, si ke w ap priye oubyen w ap chante nan asanble an, epi Lespri de Dye ranpli w, tout moun ap ranpli, espas la ranpli avèk Lespri de Dye, tout moun ap ranpli, etsetera, epi se le moman ke Bondye ba w yon mesaj pou asanble an oubyen pou espas kote nou ye an. Donk, ou genyen, e si Bondye pa gentan flache moun k ap dirije a pou l di, pou montre ke sè entèl, frè entèl gen yon mesaj pou asanble an, si Bondye pa gentan flache moun nan pou l ba w mikwo an, ou menm ou genyen de posiblite. Premye posiblite an ou genyen pou lapriyè, pou di Bondye, al louvri zye dirijan an sou ou ki gen yon mesaj ke pou bay a legliz la, yon mesaj ke Bondye ba ou pou bay a legliz la. Dja Bondye pral ouvri zye moun nan, oubyen Bondye ap ouvri zye youn nan lidè yo, epi y ap teke dirijan epi l ap ba w lapawòl, oubyen Bondye ap fè moun nan rele w pou vin bay mesaj Bondye ba w bay la. Dezyèm bagay, si moun nan, si w ta priye, ou ta wè moun nan poko jwenn flash de Dieu pou sa, ou ka pwente le dwa pou pran lapawòl, ou konprann? Ou ka pwente le dwa, epi lè tout bagay yon ti jan pi ba, konprann? Tout bagay yon ti jan pi ba, ou ka pwente le dwa, di w gon bagay pou w di, men sa Bondye met sou kè w, ou konprann? Epi ou kapab di sa. Men, piga ou nik leve sot depi nan foul la, Alelouya! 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 W ap ranpli, epi ou nik pase devan, ou la pou pran mikwo, pou ap sesi, pou ap sela. Whatever mesaj li te ye a, li te mèt se te yon blam, li te mèt se te dirijan ki pa t klè. Bondye di w dirijan an pa klè, ou pa gen nil dwa pou ap leve, pou ap alelouya, alelouya, w ap ranpli, alelouya, pou ap men nik pase devan, nik pran mikwo, bagay sa yo, pou ap sesi, pou ap sela. Non. E sa fèt anpil. Anpil fwa sa fèt, mezanmi, ki pa bon ditou, ki son mank de respè, ki son mank de dega, ki son mank de prensip, mank de disiplin. Mezanmi, gen twòp bagay k ap fèt legliz ki pa bon, ki pa bon. Sa fè anpil moun mal konvèti. Yo di legliz pa gen prensip, yo di nou pa sesi, yo di nou pa sela. Ban m di nou yon bagay byen, lè se Lespri de Dye k ap aji, tout moun wè se Lespri de Dye, epi tout moun soumèt. Un pwen se tou. Nou konprann? Men gen de dezòd pou pa fè. Anpil moun tou lè Bondye gen dwa ba yo yon mesaj pou yo bay yon moun, yo konn se aske pou yo pale pi fò nan asanble a. Ainsi parle l'Etènèl, Bondye di m, sè entèl nan peche, ainsi parle l'Etènèl, alelouya, frè entèl nan peche, ainsi parle l'Etènèl, ou alelouya. Oubyen pandan doktè lang jan yo di l lan, frè entèl, ou t al nan fònikasyon yè swa, ou t al sesi yè swa, pastè entèl, lèv ou pa pwòp, ou sipoze desann al sesi. Mezanmi! Humm. Ou wè si se te ou menm on moun t ap pwofetize, on moun t ap pote on mesaj, li ta di sa pou ou, ou t ap santi w degrade. Ou t ap santi w demoralize. E ou menm, poukisa w fè on lòt? Non, ça se fait pas. Menm lè sa se pwoblèm moun nan ak Bondye. Ou Bondye ba w mesaj bay moun nan, rele moun nan apa pou di l. Rele, bay, bay pou gen dwa bay pwofesi a ant lidè yo avèk moun nan. Men kanpe nan foul la pou fè moun nan bagay sa a, non. Ou menm tèt ou pral leve antanke gwo pwofèt, tèt ou pral leve antanke gwo sèvant Bondye, gwo sèvitè de Dye ki konn, ki pale ak Bondye, ki wè ak Bondye fas a fas, e poutan moun sa de jenerasyon an jenerasyon ou kraze moral li. Ou konprann? Moun sa de jenerasyon an jenerasyon ou kraze moral li. E w ap wè, menm lè li ta jwenn yon moun l ap evanjelize nan lari, yon sè legliz ap pase, l ap, li gen dwa menm kraze sa, ou konprann? Ou vin kraze moral moun nan, ou vin fè moun nan pa janm ka fè anyen legliz ankò, ou konprann? Donk sa yo pa bon ditou mezanmi. Si nou gon bagay n ap di moun nan, di l apa, si nou gon pwofesi n ap bay, Bondye ba nou yon pwofesi pou n bay, pou n bay avèk yon pèp. Mande lapawòl, men pa nik ap ranpli. Alelouya, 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 nik pase devan pran mikwo, mezanmi, ça se fait pas. Un peu de respect. M ap kite nou la pou videyo a pa twò long. E rete avèk Jezi, se te zanmi pa w, Paran Polycarpe ki te pase ba ou twazyèm séance de formation sur les disciplines de chrétiens dans l'église. E n ap ba ou randevou a la pwochèn pou dènye séance de formation an. Bondye beni nou. Bye bye tout moun, mwen renmen nou anpil, pa bliye abòne, kòmante, pataje pou nou silvouplè.